Men, m pap ba w manti, se yon bon mouvman men. Mwen menm tout pitit mwen ki kite Ayiti ki al aletranje, e menm prensip la yo itilize. Se sa m di w la, e menm prensip la bay karate. Alèz. Men ou menm menm ki ide w te gen menm? Monchè, m te gen pou m al aprann karate paske m gen yon seri de nèg pou m al batay ansanm avèk yo. Men se karate a pou m konnen pou m al batay ansanm avèk yo. M ta renmen konnen karate a byen. Monchè, pou m ka al pran nèg yo. Bay karate a monchè se yon bon bagay. Epi depi jodi a la, depi w prè, depi mwayen w prè la, w ap kòmanse, w ap tou ban m mwayen an. Deja e 200 dola. M pa fè l, m pa fè l, m pa fè l. M ap ba w 150 dola toujou. Ebyen lè w fin frape, w ap vin pran rès kòb la. Pa gen pwoblèm. Depi jodi a w ap kòmanse frape? M ap kòmanse. Mèt ou ye? M tande w ap pale de bay karate. Gad yon nèg soumoun mesye. Gad yon ti chyen soumoun mesye. M soumoun? Ou wè gen moun ki sanble avè w la mèt la. E paske m beze fò wi. E paske m beze fò. Ou tou sanble a karate, karate deja ou fin beze fò. M pa konprann misye menm. E a bay karate w pale la? Èske yo baz, m oblije ba w 2 mèt. Èske ou konèt misye menm? M pa konèt misye non. Yo mèt la si se yon bagay ou bezwen. Oh, gad yon nèg soumoun. Misye soumoun.